Je pensais que mon pays souffrait le plus au monde. I thought my country was Mais quand suffering the j'ai most. étudié votre histoire, But when I followed your story, je ne connais pas un peuple qui souffre autant. I don't know a people who suffer like you. J'aimerais parler un peu aux dirigeants. I wanna talk a little bit on this. Vous n'êtes pas éternels. You are not eternal. Vous n'allez pas vivre 120 ans. You will not live 120 years. Laissez une histoire, Let this history, une belle histoire, a good history, qu'au travers de toi, that through you, ce peuple a cessé de pleurer. That these people will stop crying. Qu'au travers de toi, Let through your story, ce peuple a reçu la joie. That these people may receive joy. La plus grande fierté d'un homme, The greatest pride of a man ce n'est pas l'argent qu'il is gagne, not the money that they have. C'est le bonheur qu'il donne. It's the happiness they can give. Nelson Mandela n'était pas un multimilliardaire. Nelson Mandela was not multimillionaire. Mais voici que je cite son nom maintenant sur But cette today, estrade. I can mention his name today in this Qu'allez-vous pulpit. dire à vos enfants What are you going to tell your children et aux enfants de vos enfants and to the children of your lorsqu'on children? citera vos noms Will they mention your et name qu'ils auront besoin de cacher leur identité? Or will they need to hide their identity? Je n'ai jamais vu un corbillard I've never seen a corpse accompagné des milliards de dollars. Who's a car who's bringing millions of Nous dollars sommes to the venus nus. Cemetery. We came naked Et nous rentrerons nus. And we will go naked. Nous sommes venus nus We came naked. Et nous rentrerons nus. We will return naked. J'aimerais parler aux gangs. I want to talk to the gangs. Ce sont vos propres frères que vous maltraitez. It's your own brothers that you are suffering, Vos propres sœurs que your vous own maltraitez. Sisters. Ai-je besoin d'avoir le nom de ta famille pour que tu m'aimes? Do I need to have the same family name with you for you to love Ai-je me? besoin d'avoir ton visage pour que tu m'aimes? Do I need to look like you for you to love me? Quand vous paralysez tout, When you paralyze everything, vous paralysez la vie de vos propres enfants. You're paralyzing the lives of your own Où children. vont-ils étudier? Where are they going to go to Quand ils vont school? tomber malades, When they will be sick, où vont-ils être soignés? Where will they get healed?